Daprè ou menm, kòb la disparèt, on fantom. M pa konn anyen. Bon, e pa sèl mwen ki nan kay la, mande lòt moun yo. Patizan, wè! Si w pa fè yon jan pou w ban m kòb mwen, mwen avè w, m ap desann bèdin la, wi frè. Bon, e pa mwen. Ou konn sa? Èske w konn sa? Depi w pa aranje w la, w jere m kòb mwen, papa. M p ap bon m avè w non, frè. M ka pran w nan kòlèt, m fouke w wi, frè. Ou tande? Èske w tande? Ti vòlè, ti gang. Èske w wè, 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 wè mwen wè? Mwen tèlman bat ou. Fanm dwòl. E fò w al fè yon ti kout isit. Bon, ou wè mwen di w la? Pa ezite. Ou wè mwen, m renmen lè w la. Pa ezite, depi w mande m, ou bezwen yon kòb, rele m, m ap ba ou. Ou tande? A chita sa. Ale non, ale, ale enjoy ou, ale gade sa w ka fè. Tande? Ça va? Gen la sister? M pa konprann figi menm, sa k pase menm? Chè. Men ou genlè kite bay kòb sa poto ale menm. 50 000 dola, Marco. Se pa 5 dola ni 10 dola non, 50 000 dola wi menn. Men m konprann papa, men ou pa ka kite l pote w ale konsa. Vire tounen w ap reflechi. Si m pèdi, m pèdi tout wi. Marco, wè, on sèl bagay ki nan tèt mwen la. Kisa li la? Ti bray manman w pote a, m sispèk se li menm ki pran kòb la. Se li menm ki pran kòb la menm. M fè panse a sa wi. E konsa l ka li menm e konsa e ka pa li tou papa. Oh men si se pa li menm e ou menm Marco? Papa, kòman se pa li menm? Ou bagay ki senp, èske m te konn pèdi kòb deja? Men non, ou pa t konn pèdi kòb. Anbyen. E pandan misye vin la n ap pèdi kòb sa. Enben vwala, e lojik sa pou fè wi. E vini w ap vini menn. Lè m pral mete w nan misizan, lè w wè w fè fayit 50 000 dola, fò w ka konprann sa tou mèt la. Papa, m konprann. Men ou pa ka kite l ap pote w ale. Anplis tou papa, m ap swiv yon bagay nan kay la. Manman m vin pa ban m akèy ki te konn ap ban mwen yo pandan H vin nan kay la. Manman m, detanzantan li konn al vizite chanm mwen, èske l wè m anndan an, èske m ap dòmi, m leve. Pafwa l konn met manje sou tab pou mwen, li pa fè sa ankò paske m vin pa konprann manman m nan kay la ditou. Sa w gen la Ash? Pa gen anyen. Kòman pa gen anyen Ash? Pa gen anyen. M pa konprann. Bon w pa konn abitye konsa w di sa. Ok, sa vle di w pa konprann sa k ap pase nan kay la? Bon, mwen menm mwen, m pa ka konprann kòman fè kòb la fè pèdi se lò la. Donk, e konsa pou sa te pase. Ou pa ka bay tèt ou pwoblèm pou sa. E pa pwoblèm m ap bay tèt mwen non, men m kòmanse mal alèz wi nan kay sa. Paske lè m t avèk manman m, m pa t konn jwenn tout bagay sa yo. Ebyen, Ash, son lòt kote ou soti? Ou sot andeyò ou vin Pòtoprens. Dayè ou konnen e pa nan pye manman w ni nan pye papa w ye. Mwen menm, mwen menm ki matant ou, m fè tout sa k posib pou m rann ou alèz. Lòt moun yo, tankou, ann pran le ka pou Alexis. Alexis se mari m li ye. Li ka di l fanm ou pa rapò a mwen menm, men se mwen k fanm ou. Apre sa, Marco wè e bò kot papa l li kanpe. Wi. Èske ou konnen li te menase m? Kiyès, Marco? Non. Alexis. Wi. Kilè sa fèt la? Menase w kòman? Ou pa t okouran? Ou sonje avan yè lè w te vini an, Ou te wè m t ap pale a de avè l la. M te jis pa vle di sa kòmsi pou sa pa vin fè zen nan kay la. Pou e pa mwen ankò t vin mete plis zen. Kòman menas ou la? Wè mwen pa konprann non. Anben sak pase menn? Ou gran timoun yo kite manman w avèk ti nonm li an. Papa banm di w yon bagay. Nou gon wòl nou pral jwe. Pou kòb sa k pèdi a, nou pral jwe yon wòl. Men fò manman m la. Fò manman m ka wè tout bagay. Fòk nou kenbe, fòk nou kenbe ti bway la. Ou gon ide? Wi, fòk nou kenbe ti bway la. Paske e li k pou pran kòb la. Ou kòmanse fè m yon ti jan souri. Paske pitit mwen ye la, ou ap aji tankou pitit mwen. Ki ide w gen? Ki ide w gen? Monchè papa ban m di w. N ap wap kite pòt chanm ou an ouvè anlè a. Fòk nou kenbe moun k ap pran kòb la. Nou pa ka rete konsa pou pèdi kòb nou nan chanm nan konsa. L ap bon wi. Ou konn sa k fè m di w l ap bon? Si se li menm, m ap kanpe pa anlè. Ben wi. Ou menm w ap pa anba. Wi, m ap nan chanm mwen kòmsi m ap met kontwòl. Ok. Ou wè sa m di w la? Ok. Paske kòb la pa ka pèdi konsa anndan kay la. M pa etire l. E pandan misye vin la kòb la pèdi. E manman m akèy l ap ban mwen an la, li gentan pa kanpe nan bò m nan menm. Ou wè sa m di w la? Li gentan pa kanpe nan bò m nan menm. L ap maltrete m anndan kay la. Mako, ann pa fokis de manman w, ann fokis de plan an. Ann wè, ann fè ide a pase. Gentan monte anlè a nan chanm nan. W ap wè m gentan fè preparasyon w. Ou sa m di w la byen? Epi mwen m ap vini, m pral kore pou yon ti manje paske depi maten m fèb. M ap kore pou yon ti bagay epi pou nou fini tout bagay. Pa gen pwoblèm. Atann, ok. Sa Mako di a l bon wi. Pa gen pwoblèm non. M ap tou al met kòb la. Ok. Fò m gentan ale. Bon, lè m te parèt la, m wè Alexis ap manyen yon bagay, pa lavè w byen pwòp. M pa ka konprann sa w ap di an. Mwen menm lè m rive a, m te fache. Lè w te dèyè m, m fache, men lè m parèt m wè l ap pale byen avè w, pa rapò a jan l sot pale avè m, pou m wè e konsa l pale avè w. M te fache, men apre sa te vin fè m byen. Kòman l menase w la? Bon, mwen menm m panse sa plis ke menas. Paske wè nan moman w t ap vini an, w wè l t ap fè tankou ranje l t ap ranje m manti. E toufe l t ap toufe m dèyè a wi. Kòman toufe w la? Alexis toufe w? Wi. M pa ka kwè bagay sa. Bon mwen m tèlman sezi. Ou di Alexis ap fè yon bagay konsa? M pa wè Alexis sanble yon moun konsa. E pa doute m doute de sa w di an non. Alexis pran w, li peze kou w sa vle di? Wi. E m santi genlè si w pa t vini, genlè l t ap fè yon lòt. Tankou, ann fon ti pale. Tankou lè m te wè w lòt jou a. Wi. Lè w te vin parèt ou wè l te fè tankou se manyen l t ap manyen w. Li peze kou w. Tèt chaje. Sa k pi raz la, lè m te lakay manman m, sa pa t konn rive, moun pa t konn akize m de vòlè. Lè l kenbe m nan kou a, se sa l di m. Li di m ou ba l kòb li. Li di w ba l kòb li? Wi. E mwen menm, kisa m pral fè a 50 mil dola? Mwen menm m ap chache, men m poko janm wè kòb sa ale vwa pou m ta pran. Kisa m pral fè a 50 mil dola? Tèt chaje. M pat konn vizaj sa pou Alexis non. Bon, Ash, sèl sa m ka di w, retounen andeyò nan mizè a e pa yon bagay k ap bon pou ou. Se pou w sonje manman w pa t konn nan sitiyasyon sa yo, men w konnen pou w rive nan lavi sa fò w pase mizè. Donk ou wè, ou travèse yon etap, ou pa, e pa nan paradi ou mèt di e pa nan paradi ou t ap vini. Donk ou la, e pou w ret la pou w peye kou a pou w rive. Kijan manman w, ou ap tounen nan andeyò ankò? Kòman w fè konnen? Non, jis paske w di lè w te kay manman w, lè w te sesi. Non, Ash, li pa ka konsa. Li pa ka konsa, Ash. Lè w tounen andeyò a, sa Manès pral di m? Fò w panse avè m tou. Mwen menm, èske, ban m di w, nan tout moun ou wè ki kanpe anfas ou, èske w wè m kanpe anfas ou? M pa di sa matant men. Ash, ban m di w, ban m pale avè w, Ash. Ou te vin la pou w al nan kou, pa vre? Ou pa, e gason w ye. Ou pa dwe ak kou, tankou ti bagay sa yo pa ka fè w bese lè bra. E pou ret la ansanm avè m pou m peye kou a pou ou pou manman w. E pa paske w ap byen viv non, m konnen m wè tout bagay. M wè tout bagay. Men, fò w rete la pou m peye kou a pou ou Ash. Fokis sou mwen, pa fokis sou lòt moun. Bon m nan kay la. Kisa w vle m fè? Chak jou m kwaze avè yo. Ou vin la sou kont mwen Ash. Ou sipoze tande, tande sa m di la. Pa tounen andeyò Ash. M vin sou kont ou se vre men m pap viv sèl avè w. Fè kòmsi w ap viv sèl avè m. Enposib. Ash, tande m. E pa mwen ki sot andeyò avè w? Paske si m te lakay mwen, tout sa yo pa ta pral rive. Enben, èske lakay ou ye, Ash? Kounye a se lakay mwen ye, e pa mwen ki fè tout bagay sa yo. Èske mwen ki fè tout bagay sa yo? Pa di sa. Ebyen, obeyi avè m. Konn sa w fè mwen, Ash? Ou pral nan chanm ou an, w ap vide dlo sou tèt ou, benyen, epitou ap al fè yon ti kouche pou w reflechi. Paske desizyon sa w pran an, li p ap bon pou ou. Tounen andeyò nan kote sa m te wè a, li pa yon bon desizyon. Ale non. Mwen m fè yon ti chita la toujou. Hey! Alexis peze kou Ash. L ap kife Ash. Men m pa kwè bagay sa. Men m pa konn si Ash e manti l ap bay, si e pa manti l ap bay.